Bon, m kòmanse pa dezyèm volè kesyon an. Fò m di w ke m reponn li deja paske m fè yon tweet. M pa konn si ou menm ou te li tweet la. Sa se yonn. Men dezyèm bagay m ap di w, mwen menm, mwen pran tout diskisyon ki gen nan kòd penal la, li de paj 62 a paj 80. Mwen li tout sa. Sa vle di gen 1036 atik nan kòd penal la. E m vle enfòme w tou kòd penal la, m pa, m vin jwenn li. Li te nan palman an, li fè 3 zan, 4 mwa nan palman an. Li soti nan palman an, m pibliye l. E m pibliye l poukisa? M pran kouraj mwen a de men m pibliye l paske dènye fwa te gen yon kòd penal nan peyi a, se te an 1835. Sa fè 185 an. Li pa posib pou yon peyi, moun yo ap, peyi, lasyans ap evolye, tout bagay ap evolye nan peyi a, pou n gen yon kòd ki la pou bay sanksyon ki date de 185 an. Sa a, pati sa a, pèsonn pa wè l. Mentnan, m vle m bay defi nan sa m te li yo, m pa konn si se de paj 62 m di a paj 80. Ki kote nan kòd penal la ki di gason ak fi ka marye? Fò n sispann ipokrizi yo. Gason ak gason, kote gason ak gason ka marye, oubyen gason, fi ak fi ka marye? Se pou nou montre m li. Fò ipokrizi yo tou sispann. Paske kote nou rive a peyi a la jodi a, se nan bay, se nan fè alegasyon, bay manti ki mennen peyi a la wi. Lè yo bezwen detwi misye kòm jounalis, li di ba, monchè, gwosè w wè misye genyen an, misye gwo se paske misye se vòlè misye ap vòlè ki fè l. Epi sa w tande a tout moun di wo, misye se vòlè. Men kòman yon peyi, peyi pa ka mache konsa. Si gon pwoblèm, se pou sa m fè tweet la. Jodi a se pou tout moun vin chita ansanm. Si gen de bagay ou estime nan kòd penal la ki pou korije, vin chita. Se wòl sa m bay premye minis lan. Dayè m bay misye, bon m te di 2 semèn, men yon mwa pou tout moun vin chita, ke l te legliz, ke l te sosyete sivil, ke l te laprès, tout moun vin di bon, men sa nou bezwen korije. Men m pa ka ap gen yon bebe, lè m pral jete beny nan, epi m jete beny nan ak tout bebe a. Lè w fin benyen yon timoun sa w fè? Ou retire l epi w jete beny nan. Kòd penal la se bebe a. Men kounye a, yon gwoup pa ka di pou m jete ni bebe a ak tout beny nan. Mwen menm m pibliye l. Jodi a m ap tann refleksyon an, dayè m byen kontan deba a m wè l. Otomatikman ke tout moun konnen fwa mwen, tout moun konnen byen ke m se yon moun ki kwè nan Bondye. Sa vle di kòman, ki goumen k pou ta gentan pete la? Sa ye yon ekip moun, se sèl sa yo fè, pwofite de nenpòt ki erè, pa erè, nenpòt desizyon ki pran, epi yo menm, yo chita sou li pou yo konstwi pwòp ajennda politik yo. Jodi a, m di tout moun ki bezwen pran pouvwa, konstwi diskou w o sijè de rekonstriksyon peyi, sou rekonstriksyon peyi a. Konstwi diskou w, jan w sot di a, sou mizè, ensekirite, avèk chomaj ki gen jodi a. Se sou sa pou konstwi diskou w kòm kandida. Pa konstwi diskou w sou desizyon pouvwa an plas la ap pran, paske l p ap mache ankò. Sa te konn mache vre, paske nou menm nou te konn jan, pafwa nou, men kounye a m pran desizyon, lè gon pwoblèm, nou rezoud li. Se menm jan tankou zafè prizonye ke yo lage. Mwen menm, mwen siyen avèk premye minis lan gras prezidansyèl la. Men konstitisyonèlman palan, se pa mwen non, se konstitisyon ki bay prezidan an dwa, li ka grasye nenpòt ki moun. Men pou dè kesyon detik e de moral, nou te byen di gen 3 kategori moun nou pa vle ki nan gras prezidansyèl la. Moun ki kondane pou vyòl, sa ki kondane pou kidnaping, avèk sa ki kondane pou meurtre, pou krim. Se sa m te, mwen menm kòm prezidan, se sa m te di. Si m siyen kounye a, paske se pa mwen k al nan prizon an k konn ki moun. Se yon dokiman ke yo ban mwen, e se pou sa ou wè, pa egzanp, minis lan, li pa la. Sa vle di, e premye minis lan pran desizyon, li rantre l, paske premye minis lan tou, li siyen, e li siyen anvan m. Wi, premye minis lan siyen anvan m. Sa vle di mentnan, jodi a, nou ap chita pou remedye sa. Sou 400 moun, si te gen 50 ki gentan lage, bon, oke, yo lage, men lòt, kounye a nou mande pou travay la fèt, pou tout moun mete men ladan, dwa imen, sosyete sivil e ot, tout moun, pou mwen, mwen menm m anvi lage plis moun toujou. Men ke travay la fèt nan transparans kounye a, pou n konnen ke lis sa y ap ban mwen an, li pa gen ni kriminèl, ni vyolè, ni kidnapè ladan l. Sa vle di, se sa l ye, chak moun se pran responsablite w. Sa vle di, se pa ke, epi lè w fè, lè gon erè k fèt, mwen menm, au plus haut niveau de l'État, imilite m, fò m konnen ke erè a fèt. Epi pou nou korije l. Se pou sa ke donk desizyon sa a pran, pou ke, pa egzanp, nan zafè lis sa a, n ap repran li, ki k ap pèmèt ke jodi a, nou ale mete moun ki merite sa, merite pèn nan pou n ba yo l. Lòt, lavi chè a, m ap di w, m pa la pou m dedwane tèt mwen. Lè ou se prezidan, ou pran pouvwa, ou pran pouvwa avèk aktif li ak pasif li. Men fò m di nou pasif peyi a, li plis lontan k aktif li. Men lavi chè sa w di an gon grenn jan. Se pa, se tankou se chanjman, se pa yon jenerasyon ke sèlman ke w ka fè sa. Jodi an, kisa k mete nou la kote nou ye a la? Nou pran de desizyon ki pa bon, epi n ap peye yo. Ann pran desizyon, pa egzanp, pou n te privatize tout endistri ki gen nan peyi a. Ann pran kote li mennen nou. Li mennen nou nan kote, kote jodi a, ann pran siman. Ayiti posede, menm nan Grandans genyen la, chak depatman nan peyi a gen matyè premyè pou fè siman. Konbyen izin siman gen nan Ayiti jodi a? Zewo. E kant sitou, sa gen 30 an Ayiti te gen izin siman, Siman Dayiti, ki te konn pran matyè premyè nan fon Monben, nan mòn nan, pou l fè siman. Leta vann izin nan. Kounye a, konpayi k achte l la, se yon gwo konpayi li ye. Li just fèmen. Pwodiksyon an, l achte siman vini an vrak, oubyen l achte clinker a, sa vle di l achte matyè premyè ki fin prè deja a, epi li gen yon ti moulen, epi l moulen l. Sa vle di lavi chè a, se tout yon, pou n sène kesyon sa a, se pa du jour au lendemain ke l pral rezoud. M pa vle pèsonn tout a pran l kòm yon sijè elektoral jodi an, pou konprann, pou di ke li menm ou pral vann moun yo espwa apati de li. Fò n gen kouraj pou n di moun yo verite a. Se pou n kanpe, pou n kòmanse remete pwodiksyon, bay pwodiksyon plas li nan peyi a. Paske yon pèp premye, yon leta k responsab, premye sa w chèche pou fè, se vant pèp la, se li w al bat pou responsab. Se pou, men pou l fèt. Mwen menm mwen rive m wè l, men kisa m fè? M prezante yon plan pou fè 12 baraj irigasyon. Premye sa m fè. Men lè m prezante pwojè 12 baraj irigasyon an, ki te nan bidjè 2018, 2019 la, se paske li te pran nou tan pou nou te prepare. Premyèman, nou te fè yon plan nasyonal agrikòl, li pran nou 18, m kwè li pran 16 mwa pou li te prepare. Lè nou fin gen plan an, apati de li, nou idantifye plèn yo. M kwè gen 20, te gen 26 grann zòn de pwodiksyon. Non, te gen 10 zòn, grann zòn de pwodiksyon epi 26 rivyè ki pare pou pran, ki ka fè baraj. Mentnan, lè nou fin gen dokiman sa a, anndan bidjè a, nou di n ap konstwi 12 baraj, men an reji. E konsa nou kòmanse Maryon. Men yo tounen, bidjè a tounen. Men kòm Maryon an, se bagay lakay pa m, mwen pran ministè travo piblik ak ministè agrikilti m mete yo ansanm, jan w wè nou te fè pou Jeremi an la, pou n fè pis ak wout la, palè nasyonal dèyè l, primati dèyè l, nou derape Maryon. Se sa k fè jodi a m ka di Maryon rete petèt 2 mwa pou l fini. Men Maryon t ap mouri nan tiwa menm jan avèk lòt baraj yo ki nan tiwa paske bidjè a pa vote. Palman an pa t vote l. Sa vle di, pou nou konprann pati sa a, poukisa m mande fòk gen refòm ki fèt nan peyi a? W al nan eleksyon, pèp la ba w responsabilite. Ou gen yon pakèt responsabilite kòm pouvwa egzekitif. Ou gen responsabilite. Le pouvoir d'exécution se trouve entre les mains du Parlement. Kòm w ap, lè m di pouvwa egzekisyon, se li ki pou ban m bidjè, se li ki pou ban m gouvènman, se li ki gen pouvwa egzekisyon an nan men l. Mwen menm m gen responsabilite, epi pouvwa egzekisyon an nan men lòt pouvwa. Sa vle di jodi a, m panse ke fòk gen refòm ki fèt ki pou pèmèt ke yo amonize pouvwa yo. Sa vle di se pou m di ke lavi chè, nou di chomaj pou nou di a, m pa pral kanpe pou m di, pou m vin bay pèp la manti, pou m di l ke, a, demen si Dye vle, m ap al kreye 100 000 djòb, manti. Pa okipe moun k ap di w sa. Se pou kreye kondisyon pou djòb yo kreye. Jan nou kòmanse fè a la. Ou fè ayewopò, ou fè wout, ou fè sistèm irigasyon, ou fè baraj, ou kreye kondisyon pou djòb kreye. Menm jan kounye a, moun nan Nò k ap gade m la, yo konnen ke m ap travay sou baraj Latànri a. Baraj Latànri a, nan Nò, Depi 40 an, baraj sa, m kwè se depi siklòn David, 1979, se sa, baraj sa kraze. Depi 40 an. Sa vle di, dlo pa janm vin nan gwo kanal ki irige Plèn di Nò a depi 1980. Sa vle di sa fè 40 an. Enben, kounye a, moun ki nan Plèn di Nò sa, sa yo fè? Y al Chili, y al Brezil, y al Sendomeng, paske pa gen travay nan plèn nan. Mwen, m sonje lè m timoun, Plèn di Nò, se te, lè kamyon ap chaje Plèn di Nò, se yon bagay fenomenal. Ki pou antre, vin Pòtoprens, ki pou pot manje. Men, si pa gen irigasyon, kòman l ap fèt? Kounye a nou pran desizyon, nou fini Maryon, pliske Maryon, travay ki rete yo, se de travo ki nou wè, m kwè nou wè l nan televizyon, nou wè se vàn y ap monte de travo. Sa vle di gwo travo de konstriksyon yo prèske fini, kounye a ekip enjenyè yo janbe nan baraj Latànri kounye a. Aktyèlman y ap travay. Sa vle di pou nou fè. Maryon li menm, li fèt yon baraj avèk rezèvwa. Sa vle di ap gen rezèvwa ki pou sere dlo a lè gen sechrès pou mete l. Men pou rivyè, Grann Rivyè di Nò, li menm, li p ap fèt ak rezèvwa li menm. Se yon baraj k ap fèt ki pou pèmèt pandan tout lane nou devye dlo a ale nan kanal ki pou wouze tout plèn nan, e kanal sa a, se yon manman kanal, yon kanal mè ki mezire prèske anviwon 12 kilomèt de lon. Sa vle di pou pèp la k ap tande m la gon ide de lè w sot Jeremi pou rive ayewopò a, se 6,2 kilomèt li ye. Enben kanal la mezire 12, plis ke 12 kilomèt li menm. Kanal sa a, aktyèlman, y ap konstwi l jou e nwi. Y ap konstwi kanal la lajounen kon lannwit. Si petèt nou wè, m konnen nou ka wè l sou rezo sosyo, wè travay k ap fèt nan Plèn di Nò pou konstwi kanal Latànri. Ou wè l sou teren an, men lavi chè a, si pa gen manje, men m pa pral nan bay manti pou m di w se demen maten. Non. Se pou travo sa yo, yo fèt. Plèn Bako Nwa ke m pale de li anpil aktyèlman genyen on grenn pwi k fouye, akoz de pwoblèm peyi lòk, yo te oblije kanpe, men gen sis lòt, se kat pwi, non, gen twa lòt ki pou fouye sou Bako Nwa pou nou mete kat sistèm ponpaj solè, jan nou wè sa kòmanse fèt lòt kote nan peyi a. Nan plèn Daken, m kwè gen kat pwi ki pou fouye tou, ki pou nou mete sistèm solè. Se sa yo ki pou pèmèt ke manje kòmanse pwodui nan peyi a. Gon apèl dòf ki fenk fini la pou 15 ponp solè, gen youn ki te fèt, non, sa k fèt la, l fèt pou 14. Gen youn ki te fèt pou 15 ponp solè. 15 ponp solè sa yo, mwen pran enfòmasyon avan yè, minis agrikilti a di m, antrepriz ki genyen, ki te gen apèl dòf la, kòmanse enstale ponp yo nan Plèn Gonayiv. Plèn Gonayiv, pa egzanp, se alman yo ki te konstwi on santral idwoelektrik, on kote nou konnen, nou konn wout Nò a, se Pon Sonde yo te konstwi santral la, epi yo te fè on liy kouran soti Pon Sonde ale nan Plèn Gonayiv pou yo te alimante 39 ponp nan Plèn Gonayiv. Enben, gen de desizyon politik ki pran. Yo vini, yo koupe santral la sou sistèm ponpaj la, yo mete kouran sou Senmak. Depi plis de 20 an, dizon 25 an, tout ponp sa yo kanpe, yo pa t janm travay. Kounye a nou pran desizyon, nou rekòmanse enstale yo solè. Sa vle di nou retire yo sou kouran nèt. Sa vle di nou mete yo, se solèy k ap fè yo mache. Nou gentan enstale 2 deja. N ap enstale 15 kounye a fè 17. Gon apèl dòf ki fenk pase pou 14. Oke? Pral fè nou 32. Anfèt, e nan 39 ponp yo, se apèn 7 ke n ap gen k rete, nou poko jwenn gen sistèm solè pou yo. M kwè ke Taywanè yo, pa menm 7, se 6, Taywanè yo pral enstale yonn tou, paske avèk Taywann, nou gen 7 ponp k ap enstale ak Taywann, nou gen BID ki ban nou yon gwo kout men avèk 29 ponp, yon apèl dòf fèt gen, jan m sot di a, gen gon premye 15, gon lòt 14 k ap fèt, epi apre kounye a ankò, nan nou menm, nan nivo Leta a, n ap bat pou n enstale yon 30 lòt. Sa vle di pou rive fen desanm, n ap wè si n ta gen plis kon senkantèn, yon swasantèn de ponp solè enstale atravè tout peyi a. Men, se sa yo wi ki pou fè e lavi chè ke w ap pale a, e chomaj la bese. Si pa gen manje, ann pran egzanp de peyi ki yo menm ki gon politik ke yo fè nan afè manje yo. Mwen menm lè m monte, m fenk monte prezidan, m te gon grenn bagay ki te nan tèt mwen, m di ann chanje abitid alimantè pèp la. Ann Ayiti, nou manje 600 000 tòn diri chak ane e nou pwodui 120 000 tòn. Sa vle di nou oblije achte tout sipli a nan peyi etranje. Men sonje la, nou gen moun la ki pa gen menm laj avè m, ki pi piti pase m, men gen moun ki gen menm laj. Lè m te piti, se le dimanch wi ke yo te konn manje diri lakay mwen. Men jodi a, moun manje diri chak jou. Eben, se pou m montre w abitid alimantè yo, se de gwo travay ki fèt nan peyi a. Nou pa konprann sa. Se de gwo travay. Yo menm, pou chanje abitid alimantè yon pèp, se pa jwèt non. Se anpil kanpay. Premyèman, gen kanpay ki mennen pou kraze agrikilti a. Dezyèmman, diri a, kote l ba ou? Enben, se fini. E nou sonje kisa ansyen prezidan ameriken an te di. Bon, jodi a, m se prezidan, m pa la pou m fè, pou m kreye ankenn antagonik. Dayè, mwen di sa, tout moun konn pozisyon pa m. Pa rapò a Lèzetazini, se yon peyi ke mwen kwè ke se pi gwo modèl ki tou pre nou. Yon gwo peyi konsa, se tankou se yon elefan, nou menm nou se yon foumi. Men nou te sonje deklarasyon an. Sa vle di diri, tout moun konnen kisa k te rive pwodiksyon diri nou an Ayiti. Se de movèz desizyon, desidè k pase yo pran. Men mwen menm jodi an, pa egzanp, ki gen 3 zan e 5 mwa sou pouvwa, men m poko siyen avèk Fon Monetè, se kounye a semèn, apre 3 zan, 3 zan 5 mwa. Se pou montre gen de bagay ke mwen vle, mwen di yo, se yo m wè k ap bon pou peyi a. Sa vle di si m konnen ke sa yo fè mal, si yo gen de kòb m ta sipoze jwenn, mwen pa jwenn yo. Sa vle di pou m ta bese, pa egzanp, ou pale de chomaj la, atravè travo piblik, si gen de kòb si m jwenn yo la, m te ka louvè chantye nan tout peyi a, m kreye, se sa yo rele yon woy woy. M kreye yon woy woy la, epi m mete 50 000 djòb toutswit nan peyi a. Men m konnen ke n ap travay sou sa, paske kounye a n ap siyen avèk, n ap siyen yon pwogram la avèk FMI, men nou siyen l nan kote nou panse k ap bon pou peyi a. Paske jan bagay yo te konn fèt lontan an, m ap di nou sa, nou se jounalis, yo pa t bon. Se pou fè de bagay ki nan enterè popilasyon k vote w la. Se di se pa ke anpil nèg lè sa di, a, se misye gen, misye se anti, misye pro, non. Fò w konnen ou se yon prezidan yon eta, se pou trete ak lòt prezidan d'égal à égal. Lè gon bagay ki pa bon, se pou gen kouraj pou di, sa a pa bon, men kouman pou l fèt k ap bon, k ap bon pou nou. Men m fè l toutan mwen menm. E se sa ki mete nou jodi an nan sitiyasyon kote ou wè men travo piblik ki la a, minis Nader gen 30 an nan travo piblik. Men apre 30 an, fò misye di ke se premye fwa travo piblik reprann dwa granmoun ni. Travo piblik, te gen restriktirasyon k fèt ladan. Restriktirasyon an, ki sa l ban nou? Li ban nou on ministè travo piblik ki disparèt. Sa vle di, enjenyè yo, enjenyè yo ki te nan travo piblik lan, y ap fè wout sou konpitè. E pa sa, minis? Bèl wout nan konpitè. Agwonòm ki nan agrikilti, y ap fè jaden nan konpitè. Enben, jodi a, se pou jaden vin fèt sou tè. Fò wout vin fèt jan se Vince wi ki fè wout la la deyò a la. Se yon enjenyè. Enben, nan TVTC. Se laboratwa nasyonal, wi, ki sipèvize chose a. Sa, se pa yon travay ki fèt la. Sa vle di ki di koke, kò de chose a. Men ki materyo pou yo met ladan. Kote w wè y al pran ranblè a, e pa konsa yo leve y al pran l, non. Non. Laboratwa nasyonal vini teste tout ranblè, kounye a l di, men sa a se ban danpwen sa a k bon. Si, tout sistèm topografik ki gen la, se Leta. Se de enjenyè topograf piblik. Se yo k fè ayewopò a tou. Youn ki t ap vizite avè m talè a, ki sa m di l? M di, misye, mwen fyè de ou. Epi mwen, misye gade m di wi, paske ou se yon enjenyè ki espesyalize nan sa, nan afè, nan ayewopò. Misye fè, li fè travay la. Misye ap montre m de bagay, gen de bagay m pa t menm konprann. Kisa yon ayewopò dwe genyen. La nan kote nou ye Jeremi an, wi, se yon ayewopò kategori 2B jan yo di a, men li gen tout afè l. Li gen, m gade li gen estasyon metewolojik li, li genyen flight service li, li genyen komisarya l, li gen ponpye, li gen sal darive, li gen sal de depa. Sa vle di, ou wè sa a se yon moun ki konnen, ki planifye l. Se pou m di nou ke lavi chè a, fò pèp la konn sa klè. Se nan batay ke nou menm kounye a nou ye avè l ki pou pèmèt ke nou mete estrikti yo an plas nan 5, 10 an pou bagay yo, pou yo chanje. Men kounye a, ou sot poze m kesyon, sa n ka fè, se création d'emplois massif. E se sa n ap fè la. Se li n ap travay sou li la, kounye a, ki pou pèmèt ke, atravè ministè travo piblik, atravè nouvo katèl yo, atravè komisyon kominal ki sot fòme yo, epi gen FER ke m sot di talè a, fon d'entretien routier, pou djòb kòmanse kreye nan peyi a, jan m di w ke yo konn rele l on woy woy, kòmanse nan peyi a, pou moun djakèt tout kote sou yo, pou yo kòmanse travay, oke, pou yo fè on monnen, fè on 15, 20 mil goud chak mwa, ki kab pèmèt des emplois temporaires, se sa yo rele on boukannen pou tann bouyi, pou yo ale pi devan. Ensekirite a, m te pale de li talè a, m kwè nou te tande m. Mwen te pale klè pou m di on bandi, tan ke bandi a gen pou l viv la, li tou piti. Jodi a, majistra a ban nou ki pwoblèm ke lapolis genyen nan Jeremi. M pral pale ak premye minis lan pou toutswit, direktè depatmantal la, yo ka pale avè l dirèkteman atravè direktè jeneral la, pou nou konnen si, paske m konnen lè yo pou pale de pwoblèm de mwayen, se pwoblèm de veyikil ke yo genyen, si yo ta ranfòse direksyon depatmantal Grandans lan an veyikil, lè m di e motosiklèt e machin ki kab pèmèt ke nou fè fas a pwoblèm ensekirite a. Mèsi anpil. La tou, e chonje biwo dwòn nan, antanke direktè dwòn, se sèl biwo apre siklòn ki pa janm fèt. Chonje Guy tou. Chonje biwo pa m nan. Le mot de la fin, prezidan. Ok, trè byen, fò m di sa, m sot pase sou waf la. E fò m di nou gen, alò m pale de EDH la sèlman, paske se EDH la, se li ki te frape m. Paske sa m wè a, nou wè m tounen sou li, li inadmisib. E nou menm kòm jounalis, m ap di nou sa ankò, ouvè zye nou. Paske bagay yo se nou ki pou, se nan men nou yo ye. Sa m sot wè a la, nou pa t gen dwa dakò sa. Nan Jeremi, bagay sa pa t gen dwa rive. Pou 3 motè tou nèf, gen 7 an, anndan kote pou Jeremi pou l nan blakawout. Sa vle di, jodi an, afè waf la, mwen wè. Yo pa fè yo monte, vwala. Trè byen. Mentnan, waf la, m wè waf la kraze. Gon pati ladan ki andomaje. Minis travo piblik lan, se pa li ki reskonsab waf la, se APN. M gentan mande rele direktè APN nan. N ap voye yon delegasyon, paske kounye a, minis lan, li te di l, li te di w nan konsèy dè minis, mwen di ke yon mwa egal a 4 mwa. Men m di l gon operasyon ki kòmanse tou. Non operasyon an, se operasyon pa ka tann. Sa vle di depi nou menm vin la, nou wè waf la, semèn k ap vini an, n ap voye yon delegasyon. E sa m ap mande tout delegasyon m di k ap vini yo, fò yo rankontre laprès. Paske tout ce qui ne se dit pas n'existe pas. Sa vle di si nou vin fè yon travay, nou pa pale l, li pa egziste. Minis k ap vini yo, direktè jeneral k ap vini, menm delegasyon près la, se pou laprès la, pou yo wè, nou pa gen anyen n ap kache. Nou pral vizite pò a, fò laprès la. Nou pral vizite EDH, fò laprès la. Lopital la pral, fò laprès la. Laprès se wòl li. Nou pa ka rete, mwen menm mwen di sa, tout moun konnen ke m se yon demokrat konvenki. Près la pa gen okenn pa kon peyi ka fè san laprès. Se li k pou fè sa w ap fè yo rive nan zòrèy tout moun. Sa vle di se pou m di l byen ke pou waf la, APN ap voye yon delegasyon la disi semèn pwochèn pou vin gade, paske yo te gentan ban m yon rapò sou li deja. Rapò ke yo gentan ban m sou li, yo di m ke m kwè gon pwent, gon pwent, se li menm, non, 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 se pa pwent, waf la kraze, nou wè l, men gon pwent ki pou yo fè, pou yo fèmen l. Sa vle di, men se yon bagay ki, m wè l fèt nan plizyè peyi, yo ranbleye jiskaske, e m wè gen anpil ranblè nan zòn nan. Se pou gade ki kantite ranblè, ki kantite wòch sa ap pran, pou yo fè yon devi, bay kamyon prive djòb, pou yo pèmèt ke yo fè l, epi pou pwoteje pò a, pou bato ka antre. Mwen menm, delegasyon ap vini la disi semèn pwochèn, e m mande pou nou ouvè je nou, pou n gade, pou n wè kisa yo vin fè, paske pa bliye mwen menm m pap ka vin chak mwa, ni chak 2 mwa, ni chak 3 mwa. M vin la, sa ka fè se 6, 7 mwa m vini ankò. Men, kòm gen ayewopò kounye a, sa ka rive ke m fè sipriz nenpòt ki lè tou m debake sou nou. Sa vle di se pou m di nou ke mwen kwè ke vil Jeremi, depatman Grandans lan derape. Mentnan nou menm, ouvè je nou. Pandan l derape a, gen anpil bagay ki depann de nou. Jounalis yo, anpil bagay depann de nou. Si nou menm nou pa fouye je gade, wout Préville ke w di la, men se sa m di w, mentnan se pou n gade minis wout Préville, 24 milyon goud, kiyès ki fè wout Préville, se pou n al gade rapidman sa l ye, li enpòtan. Sa vle di, ou gen dwa di 24 milyon de goud la, gon lòt bagay nan Leta a tou. Lajan gen dwa di l debloke, konpayi k ap fè l la, epi se 3 milyon goud ki nan men l, wi. Non, sa fò n klè sou sa. Nou pa la nou menm pou n akize pèsonn. Se paske ou ka wè montan pwojè a, se 24 milyon. Dekesman an ki fèt sou pwojè a, se 3, 4 milyon goud. Sa vle di fò nou byen gade bagay yo, wout Préville a. Men, si l kòmanse, se fasil pou l ka fini. Paske an prensip, depi l te gentan, pwojè a te gentan anklantche deja, se nòmal ke l ka kontinye. Minis verifye sa mwen tou, pou semèn pwochèn pou n gade. Epi, jounalis yo ankò, fouye je gade. Ou gon bagay ou sot di la, ou di nou pale, pawòl la pa rive. Mesye, vous êtes des hommes intelligents. Si pawòl la pa rive, gon sèl jan nou konnen, nou se jounalis, men responsab kominikasyon m nan la. Sa vle di kounye a, gon bagay ki rele vòl dirèk, ou pa oblije fè eskal. Ou pa oblije fè eskal. Sa enpòtan. Bon, minis lan pale, ou te pale de pon, li di se yon lòt pon ke y ap travay sou li pou bon. Li gen dwa se pa sou manda m nan pon an fèt. Paske depi w al nan apèl dòf, w al nan, ou konnen l ap pran ti tan. Men sa minis lan di an lojik, li panse ke se yon lòt pon, n ap kite pon sa a kòm yon moniman, oke? Paske m kwè se swa 2 pon konsa m kwè gen nan peyi a. Sa vle di nou pa ka kraze li, y ap fè yon lòt, epi pon sa ap rete kòm yon moniman. Men fò moun Jeremi konnen, m di yo ankò, se pa pandan manda m nan, pon an gen dwa pa gentan fini. Men mwen menm, m ap pran tout dispozisyon pou anklantche apèl dòf, pou tout bagay fèt, pou jwenn fon pou nou alwe a li. Paske, pa egzanp, konpayi sa a ki fè lòt pon Jeremi yo, si se li yo ba li l, mwen m kwè, si se konpayi sa a, l ap gentan. Men kòm se apèl dòf, ou pa ka konn ki konpayi k ap genyen. Men si se te yon konpayi ki fè pon sou Vòldwòg, se sa? Si, Chinwa, si se li, sa m ban nou garanti, paske konpayi sa a, se konsa l fè pon. Men, si apèl dòf se pa li, m pa konnen. Men lesansyèl, se sa ki enpòtan, m pa ka enfliyanse apèl dòf pou di men ki se kiyès oubyen kiyès k ap genyen. Men sa ki enpòtan, nou ka mete dire a tou, minis, ladann. Li ta bon, on pon konsa, se 10 mwa pou sa dire. Se sa? Enben, kòmanse wè si n ap fè non, on apèl dòf, minis, anvan egzèsis sa a fini, menm si se sou lòt egzèsis nou pral met kòb la, sou 2020, 2021, e m panse ke BID gon fon pou sa, li trè enterese pou, e menm si se sou 2020, 2021 nou mete kòb la, men ann wè si apèl dòf la te ka pase, paske sa se pou pèp la, se pou yo n ap travay, si yo mande pon an, nou pa gen lòt bagay ke n ka di. Kredi ONA Fanm, m wè ke nou mande sa, transfè kach la, m konnen tout moun gentan tande l deja, kredi ONA Fanm nan pou n kapab fè kredi a rive nan Jeremi, e answit transfè kach la, responsab yo tanpri, fè, yo di m lè transfè kach la tonbe yon kote se tankou se yon match Brezil ki bay, fè moun Jeremi yo fè yo fè yon kontan pou mwen tou, fè transfè kach la fè yon tonbe nan vil la pou mwen, l ap fè m byen anpil. Mwen renmen nou, ankò mwen di nou sa, mwen mande nou kalm nou, mwen mande nou konpreyansyon nou. Pwoblèm blakawout la Jeremi m sot wè l, e m tou di moun Jeremi sa, nou pa nan blakawout ankò. Prezidan nou an sot wè 3 motè tou nèf ki poko konekte, ki nan santral la, ki vo 4 megawat. Reskonsab santral la di m se 2,2 megawat lè nou nan yon peryòd de pik ke tout vil la bezwen pou l limen. Sa vle di, 3 motè sa yo ka kenbe tout vil Jeremi ansanm. Mwen di nou, kenbe fèm pa lage. Teknisyen ap vini pou afè kouran an, men yon sèl bagay fò n pa bliye sa, fòk nou peye kouran an. Si nou pa peye kouran an, l ap pral tounen menm jan ak telefòn ki nan men w nan, si w pa met kat sou li, ou p ap ka pale. Menm jan kouran an, w ap wè l nan lari. Men si w pa achte l, paske se konsa sistèm nan pral ye, moun Jeremi. Se pa yon sistèm lè w fin konsome kouran pou w peye, non. Se payer avant de consommer. Sa vle di, se konsa kouran pral ye la. Sa vle di pral gon sistèm menm jan w wè telefòn se pap padap, se sa? E menm m t al lèzanglè, m wè sistèm yo a rele plop plop. Se plop plop ou achte mete sou telefòn ou, sa ale, ou achte des kilowattheures pou mete sou, apati de telefòn, hein, ou mete sou kontè w, epi pap, kouran monte. Si ou gen gwo frijidè, ou achte pou 100 goud, 100 goud la ka dire w yon jou. Men si se yon ti anpoul ou gen pou pitit ou etidye, 100 goud la ka ba w 15 jou. Sa vle di, anfèt, m kwè ke moun Jeremi, kòmanse òganize nou pou kouran peye. Mwen menm, mwen tou di nou sa. Fèt la se 25 out, m tou di nou sa, m ap goumen 15 out pou ke pwoblèm sa a pou l rezoud. E m tou mande minis travo piblik lan tou pou panche sou ka Sen Lwi di Nò a mwen. Paske m konnen Sen Lwi di Nò gon antrepriz prive ki sou dosye a. Fò yo gade l, si Leta ayisyen ap bay yon kout men tou. Paske m konnen gon motè 1.6 megawat Sen Lwi di Nò tou nèf tou. Men se yon motè a, li pa pou Leta, m kwè se pou prive a. Pou konnen prive a kouman l ap fè pou ke nan fèt Sen Lwi, ki pral fèt Sen Lwi di Nò a tou, pou Sen Lwi di Nò kòmanse gen kouran 12 èdtan anvan ke fèt la rive. E moun Sen Lwi di Nò, menm jan avèk moun Jeremi, kòmanse òganize nou tou, paske fò n peye, paske si n pa vle peye kouran an, w ap wè kouran nan lari, ou p ap kapab pran l. Paske jeneratris la, minis, li la deja. Se yon gwo jeneratris Mitsubishi, 1.6 megawat. Ou sonje, m te patisipe nan transpò jeneratris la an 2017. Fòk moun Sen Lwi di Nò, pou fèt la Sen Lwi k ap vini an tou, fò yo gen posiblite, apati de jeneratris sa, pou yo kapab gen kouran. Si se kout men pou nou bay nan afè gaz la nan premye tan, anvan yo pran vitès de kwazyè yo, nou ka fè l. Ankò, moun Jeremi, mwen mande pou sitèn sa m pral gade la, ki sou pis la, pou l deplase, pou l ale nan santral la, sa vle di pou nou gen yon bèl rezèv gaz, lè gen yon trelè gaz ki rive pou gen kote pou yo jwenn li. Epi, mesye k ap travay nan EDH yo tou, m pa akize pèsonn, jamè. Men m di ke gaz la, tout moun ap veye l ansanm. Ikonpri nou menm ki nan EDH la, veye tou. Jounalis yo, tout moun. Pou asire ke gaz la, li sot nan gwo tank la, l antre nan motè a. Mèsi anpil. Eta wout la t ap viv lè la wout la pa t bon menm. Men afè pwoblèm moun ap pale Jovenel mal la, m pa dakò l ditou, ditou, ditou. Se yon bèl travay ke li ye. Akoz de èpòt la k fèt la la, monchè, m pa ta konn kisa l te kapab ye. Se pi bèl pwogram li te kapab ye pou nou nan zòn nan. Chak lè nou tande nou prale èpòt, se yon kache sou nou l te ye. Men kounya la, monchè, nou felisite Jovenel. E m ap ankouraje Jovenel pou l vin la. Men paske m goumen anpil pou Jovenel. Wout Karakoli a se yon wout ki te vrèman enpratikab, menm moto pa t ka pase ladan l, paske l pa t bon ditou, ditou, ditou. Dèfwa, lè lapli fin tonbe, menm pyeton, nou te gen anpil difikilte pou nou mache ladan l. Aprè lè wout la vin fèt la, se te yon satisfaksyon pou tout moun nan zòn nan. Bon, parapò a ayewopò a, se yon gwo, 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 gwo pa ke Grandans fè. Paske yon ayewopò, kòm m tande ki pral entènasyonal, se vrèman yon gwo bagay, se yon gwo atou pou nou. Nou pa t espere sa, men avèk letan nou wè kòman bagay yo ap avanse, n ap jwenn plis lòt bagay toujou. Mwen byen kontan, mwen kontan, kontan, mwen felisite gouvènman an pou kesyon ayewopò a, paske se yon bon bagay li fè pou Grandans. E mwen salye Prezidan Repiblik la pou gwo efò l ap fè nan depatman Grandans. Kote w wè nou ye la a, Karakoli la, la a pa t bon ditou. Dabò se gwo efò k fèt, mwen felisite l. Mwen m se nèg Abriko. Jodi a wout la rive Kafou Katon. M kontan. Vle di, mwen m kay mwen se nan Lendi. Lè m te konn soti lematen pou m te al fè kou, ebyen, se te anba pousyè. E jodi a, m ka soti, m ka rive de nan Lendi jiska, menm si m ta bezwen rive jiska Tima, lòt bò se lè w pral Wozo, jodi a w ap kouri sou asfat. Dabò, se gwo efò k ap fèt. M felisite yo pou sa. E Pari pa t konstwi yon sèl jou. Ebyen, se nòmal, m konnen se peti a peti bagay yo kapab amelyore. Alò, m ap di prezidan an li menm pou l pa dekouraje, pou l kenbe la, kòm menm si l piti gason, men m wè se yon gason vrèman. Alò, m felisite l e m mande pou l kontinye. Ann gade si l te ka vini avèk sa.